pa ka achte non. Kounye a la m sezi menn. Menm te a 20 mil mesye. Ou achte pen, te menm li pa ka menm monchè, 1000 pesos pa. M hable claro, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Hable claro. Amigo, amigo. ¿Usted viene a trabajar o qué? Amigo, sí, amigo. Habla una cosa en español, en español. Ah, él sabe hablar español. Pale español, amigo. Di l konsa, pou l monte kòb la mwen, paske 2000 pesos pa anyen, men di m pa bay pou 1000 pesos. Oye, ese muchacho me dijeron que están trabajando aquí, pero que le están pagando 1000 pesos, pero 1000 pesos, ¿qué puede hacer con 1000 pesos? Bueno, mire, la cosa es bien simple. Yo le digo a él desde cuando empezó que acá no estamos pagando mucho, lo que estamos pagando solamente son 1000 pesos. Y él aceptó. Acá, sí. Acá tengo la copia del contrato aquí, donde él firmó aquí, donde yo estoy pagando los 1000 pesos. Entonces ahora tú no me puedes venir con otra cosa que yo tengo que pagar igual. Entonces, ¿sabes cómo se llama eso? Sa di, m pa gen pou, m pa gen pou fè. Pero si él no sabe hablar, tiene que lo que tú tienes que hacer, porque tú sabes que él no sabe hablar, los 1000 pesos no se puede hacer de nada, no se puede pagar arriendo, no se puede comer, también tú tienes que buscar una mesa. ¿Qué puede hacer con 1000 pesos? Te entiendo perfectamente, pero aumenta el sueldo porque no puede estar pagando 1000 pesos. Bueno, la cosa es bien simple. Entonces, lo que yo voy a hacer, si él no quiere seguir trabajando, yo lo que no voy a hacer, pagarle lo que tiene ganado y lo mando para su casa, porque Sa l di, sa l di konsa, si pa vle konte sa l ap peye 1000 pesos a, l ap ba ou sa ou gen pou a. Ah, monchè, men mwen ki depi bagay la m pa jwenn lajan. Di men pale a nèg la, monchè, pou l monte ti, pou m ti lajan, monchè. Ou pa konprann, petèt m pa ka san travay non, nèg. No, lo que él dijo, él dijo que él no quiere que tú le das finiquito, pero solamente tiene que aumentar el sueldo porque él tiene que trabajar para comer. Piensa lo que tú tienes que hacer. Ay, Dios mío, pero oye, esa cosa así. Yo trabajo. ¿Lo entendieron? Mira, oye, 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 oye lo que te voy a decir. Mira, el morenito todavía no habla español. Acá cuando una persona viene a comprar es un lío, es un lío de todo el tamaño. Es un lío todo el tamaño. Entonces, lo que yo te... Pa konn pale espanyòl, lè yon moun vin achte la, se yon pwoblèm, paske lè moun konn achte bagay, lè yo pa konn sa pou bay, kijan Yo, sí, él. Yo tuve que ayudarle a sacar, por ejemplo, una persona viene y lo pide un confort, usted está sacando aceite, arroz, sí, ya, ya, sí, confort, confort. Es un lío. Li di konsa, li di konsa, lè moun vin al mande yon konfò, li di li ba li, li mande lwil, li bay magi. No sabe todavía. Es una lucha con él. Pa konn anyen vre non, nèg. Pa konn anyen, men m panse yon ti tan konsa, m ap ka aprann, m bezwen aprann. Men nèg yo pale de PDI, kisa PDI? Misye di m konsa, blan di m konsa, m mèt pran PDI avè l. Sa k PDI a? Sa ou fè la, e pou ale, pou pran PDI, PDI a, se kòmsi se gran chèf, pi gran chèf isit la, e chèf de imigrasyon. Se li menm ki ka, wi, ki ka kòmande a moun, depòte moun, pou si moun nan pa vle depòte moun, sa k fè w la. E kisa ki, se presyon travay? M tande misye di presyon travay. Presyon travay la, e kòmsi kote pou ale nan lofisin, kote pou ka Hable claro, chiquillo, no estoy entendiendo nada, hable en español. Amigo, amigo. ¿Me estás vendiendo o qué? Fèmen travay la, e pou se yon lòt lajan pou sa l fè. Byen pale, blan di, men misye ka vre wi nèg, e sa blan di m wi nèg. M pa byen konprann, non monchè, kounye a men kisa w ap fè. Kounye a la, demen si Dye vle, konsa nan presyon di travay, kounye a nan polisye ki m pa konn kisa m ap, kisa m al premye fwa. Kounye a si nan polisye m ale oubyen nan presyon di travay. M konprann poutèt m pa konn anyen non papa. Non, ou pa nan presyon di travay anvan. Men Beno Diaz nèg m pa konn sa l vle di non frè m. M pa m kache w byen m pa konn anyen men wè mwen menm m fè filo. M fè filo m Ayiti. Lè m al lekòl, tankou lè y ap fè espanyòl, e m joure pwofesè a, m pa t konn anyen. M t ap pran plezi m Ayiti, m pa t konn anyen. Kounye a la mwen m al bre kòb mwen, m al bagay, m pa pran espanyòl. M pa konn anyen menm non frè m. Lè w di m Bueno Diaz nèg mwen, m panse joure w joure m wi. Bon nèg yo, bon nèg yo gon bagay y ap di m nèg mwen. Yo di m konsa ne gweyon. M kontan, m pa konn sa k gweyon nan. Ou konprann? Yo di m yon bann bagay nèg mwen, m pa konn sa k ladann nan, m pa konnen, m pa konnen. Lè yo di w gweyon nan, e joure yo joure w wi. Hein? E joure yo joure w wi. Ya, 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 está bueno, a trabajar. Pale avè m, misye konn di gweyon, misye konn di gweyon tou. Weón significa amigo, amigo. W ap kaka monchè, wè nèg la. Gweyon nan significa eso. Están hablando mal con el muchacho. Papá, entiende, weón depende del tono como usted lo entiende. Si le digo ahueonao, es otra cosa, pero si le digo hueón, es como amigo. Aquí en Chile lo decimos así, hueón. Hueonao? Si, i konn di m hueonao. Men lè konsa m kontan, paske lè l di m Rona la, m panse se now, m konnen se an pòtigè bagay sa yo l ap di m bon zanmi. Wi, bagay. Kounya la m di konsa, padon si m pa konnen anyen menn. E vye pawòl la, m di w vye pawòl jan chilyen yo pale avèk konsa. Gen lè w ap di motherfucker tou, wi, m pa konn anyen nan anglè. Non, monchè, wi, monchè, bagay, monchè, bagay. Epi nèg mwen, li pran blan, wi, nèg. Men gwo vye fèy zanwè nèg la wi. Li pran pòt blan wi papa. Men kisa n ap fè menn? Kisa n ap fè demen si Dye vle menn kòm. Ou konn sa m ap fè? Men ou pale de yon kòb, ou pale de yon kòb. Non monchè, m pa fè anyen, m pa gen anyen lakay la menn, m pa gen anyen. E deyò ap mete m wi nèg nan kay mwen wi papa. Non men nan tan ou gen la pou misye pou yo jou travay. M gen yon ti kay pou 80 mil pèso nèg mwen, e men m pa ka peye l non nèg, fòk m travay wi papa. Pou fè l peye w kòb. Kounya la, konbyen kòb yo, konbyen kòb pou m di lè bagay petèt mwen pa konn anyen nan kòb chilyen non, èske m di 5 milyon ki goud oubyen kisa oubyen dola petèt m pa konn anyen non nèg. Misye konsa t ap peye w 300 mil peso. Ah ok men ok, m panse 300 mil peso ap bon ti bagay wi. 300 mil peso anpil lajan monchè. Ah mwen kaka nan prizon men misye mal monchè men. Oubyen kolonbyen men nèg a etranje li ye tou men nou pa konprann. Fèmen biznis la men. Si misye pa vle peye w, y ap fè l peye w. Epi gen defwa timoun yo konn vin la nèg mwen ap bagay nan pye m. Kote yo konn vye sou choute yo nèg m ap ba yo kou. Li pa tande m pa ba yo. Non, m pa di sa. A men kounya, men èske w te gen kontra Gen defwa m gen gwo san tou wi nèg. Wè mwen m vin fèk vini m te ka ba l kou wi. Wi jan m di w la. Non men tankou chèf travay ou pa gen kèk kou pou ba li. Gen kèk kou pou ba li. E pa gen men gen kèk kou pou ba li. Fòk ou ba l kou an espanyòl pou l ka santi l paske gen de kou an kreyòl.